Byenveni nan leson pyano nimewo 5. Nan videyo sa, mwen pral montre nou kòman pou nou kapab ranje dwèt nou sou enstriman. De nòt nwa nan enstriman, nòt ki vini avan, li rele do. Chak dwèt sipoze sou yon nòt. Nou gen 5 dwèt, 1, 2, 3, 4, 5. Ok, nou depoze men an konsa. Donk, lè ou depoze men, ou pa kite men an tonbe konsa. Pa kite l, li pa konsa ou sipoze depoze li. Se kòmsi ou gen yon zoranj nan men w, ou kenbe zoranj lan konsa, epi ou depoze men an konsa, avèk fòm nan. Wè, se kòmsi fòm zoranj lan, epi ou depoze men an konsa. Pa kite men an antre twòp nan mitan nòt nwa yo, ou wè tras sa ki pase devan nòt nwa yo, men an sipoze, dwèt yo sipoze dèyè li, ok? Nou pral travay avèk men dwat nan videyo sa. Donk, objektif la se pa kite dwèt yo leve chak fwa w ap peze yon nòt. M konprann ke w ap fèk kòmanse, men yo ka toujou leve konsa, men yo ka toujou leve konsa. Men mwen konseye nou, ann ale ansanm avè mwen trè lan, li pi bon pou kòmanse lan, men ou fè sa ki bon an. Pafwa ou gen dwa kòmanse konsa, epi pi devan, lè w ale pou ranje dwèt yo, li vin parèt enpe difisil. Se sa k fè li pi bon pou ale trè lan, epi ou fè sa ki bon an. Ok. N ap kòmanse. Nou pral fè 1, 2, 3, 4, 5, do, re, mi, fa, sol. Men avan, nou pral ale ansanm avè mwen pou nou kapab ranje men yo, dwèt yo sou enstriman, ok? Nou pa prale vit, n ap ale trè lan, ann ale ansanm avè mwen. Nou pral wè kòman pou nou fè li. Ranje dwèt yo trè byen. Gade kòman men mwen, epi chak dwèt sou yon nòt. Ok, n ap prale. Nou pral peze do. Peze do. N ap pral ansanm avè mwen, n ap pral peze do. 3, 4, do. Wè, pandan w peze do a, pa kite men an souke. N ap prale trè lan. N ap pran san nou. N ap mize pou nou pote bon komisyon, ok? La nou pral pandan ou peze do kounya la nou pral repeze do ankò pandan ou peze do pa kite lòt men yo desann konsa ok pandan ke w peze do bat pou peze sèlman do epi pandan ou pral peze do a pa kite men an tonbe konsa tou wè kenbe l paske se ou kap dirije dwèt yo ok ou kòmande yo pou yo rete nan plas yo ok kòmande yo pou yo rete nan plas yo ok kounya la nou pral peze do peze le pous ooh waw wè kenn dwèt pa souke se ou kap kòmande yo epi pandan ke nou pral peze re leve pous la anvan w peze re a wè mwen te peze do nan pandan mwen pral peze re avan mwen peze re mwen leve do lè map leve le pous la sou do mwen pa leve l konsa mwen te peze mwen jis pa peze nòt la ankò ok wè m jis de tankou men le pous konsa m pral peze do m jis desann men an m jis desann dwèt la konsa ou jis desann li ou pa bezwen frape l konsa ou jis desann li wè ou desann li epi l sonnen ok epi kounya nou pral fè re kounya pou nou pral fè re kounya la mwen te peze do mwen leve li avan kounya la an nou fè re ansanm m jis desann dwèt la ou pa bezwen fè l konsa pou lòt dwèt yo pa souke ou jis desann li wè re trè fasil pandan m pral fè re a mwen pa fè sa konsa mwen ale trè lan epi nou peze re wè re lè m pral peze mi avan m peze mi gade gade kisa mwen fè dabò mwen leve men an mwen leve dwèt la sou re lè m ap leve dwèt la mwen pa leve l konsa mwen jis mwen te peze li mwen jis pa peze li ankò trè fasil epi pandan m pral fè mi gade kòman mwen te sou re mwen leve li dabò apre sa mwen peze mi wè lè m pral peze mi an m pa fè sa konsa pou lòt dwèt yo pa gaye mwen senpleman leve l mwen senpleman apre lè m soti sou re epi mwen senpleman desann dwèt la sèlman ou jis desann li trè lan trè dou pandan m pral fè fa kounye a la mwen te peze mi men mi epi mwen leve dwèt la sou mi men pa bliye pa kite men an tonbe konsa toujou kenbe fòm nan. Epi nou pral, m te peze mi, mwen leve dwèt la, epi mwen peze fa kounya la. Fa. Pandan w ap peze fa, pa kite dwèt yo fèt konsa. Ale trè lan. N ap peze fa, fa. Epi nou peze sòl. Sòl. Wè, nou pral rekòmanse ankò. Nou pral fè do. Nou pral fè re kounya la, nou leve. Dousman, pa kite men an tonbe konsa. Kenbe fòm nan. Si dwèt, si men w fè w mal, fè yon ti poz, fè yon ti kanpe, epi refè l ankò. Ok? N ap prale. Do. Epi w leve. Nou pral peze re. Re. Nou pral peze mi. M konnen w kapab. Ann ale, ann ale, ou kapab. Pandan w pral peze mi an, pa kite men an souke, pa kite dwèt yo leve. Pran son w, depoze mi. Mi. Ok? Kounye a se fa. N ap prale peze fa, fa, epi sòl, sòl. Pa bliye, pa kite men an tonbe konsa. Toujou kenbe fòm nan. Ok? N ap prale ankò. Do, ou leve, re, ou leve, mi, ou leve, fa, ou leve, sòl. Ou wè lè w pral peze lòt nòt ki vini apre a, do, wè, pa egzanp, m fè do, m pral peze re, m senpleman leve l epi pandan m pral fè re a, m pa goumen avè l konsa non, m senpleman, m jis desann dwèt la sèlman, wè, m jis desann li, wè, ou desann li, wè, just like that, jis konsa, wè, ou nik desann li. Ou nik desann li, ou pa bezwen fè sa konsa, jis desann dwèt la. Il sifi ke depi son an soti ou bon. Ou konprann se son ou bezwen tande. E ou fè sòl. Ok, donk m ap kite nou pratike konsa, fè egzèsis la jan m ap fè la. M ap kite nou la pou n kapab pratike nan videyo nimewo 6 la, nou pral fè men goch. Men sa ki enpòtan, se sa n ap fè nan videyo sa, se ke se kòman pou men yo pa leve. Ami fè egzèsis sa konsa, ou peze do, ou peze re, ou peze mi, ou peze fa, ou peze sòl, epi san men yo pa leve.